Men vrè rezon ki koz relasyon Katie and Widy kraze ann swiv pou nou konnen vrè rezon an. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Bann zenyèz mwen yo kòman nou ye? Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, kòmante, like. Kisa wap tann? Kisa wap tann ki fè w poko abòne avèk chanèl la? Se ou menm, se li menm ki pou ede chanèl la grandi. Edem fè chanèl la grandi, pa pase sou chanèl la siw poko abòne pou pa abòne avèk chanèl la. Jodi a nou vin pale de 2 moun sa yo nou ka wè la ki se Katie and Widy. Mwen menm mwen pat deside antre nan koze sa paske Katie te fè yon videyo li te vin ap pale lap esplike kòman ke li te renmen mari l, kòman sa te antre li menm avèk mari l. Mwen pa konnen si moun yo se yon buzz yap kreye pou yo ka fè lòt chanèl yo a mache paske lòt chanèl la Katie te di ke Widy pran chanèl lan. Epi Katie vin kreye yon lòt ki se lavi Katie mwen pa konnen men Katie te deja gen chanèl sa. Mwen pa konnen si se yon buzz moun yap fè pou yo ka fè lòt chanèl la grandi. Oubyen si se bagay serye yap pale. Paske nan zye moun yo, ou pa remake vrèman gen yon separasyon antre yo. Nou pral swiv timoun pou nou konnen èske se vre. Men si se ta yon buzz, buzz sa resi twòp. Wi se janm di nou an, buzz sa resi twòp, nou mèt antre buzz la, nou fin fimen, nou fin ay, nou pa bezwen bay plis ankò. Widy moute live pou li vin pale ke, pou li vin li fè videyo, li vin fè konnen ke Piga yo vin bal tò lè yo vin konnen vrè pwoblèm nan, lè yo vin konnen kiyès ki antò. Men Widy m twouve w sanwont anpil. Kèlkelanswa sa k ta genyen ou ta dwe gade silans ou. Gason pa fanm ou pa gen dwa moute pou ap vin pale, vin di nenpòt sa l te ye ou pa gen anyen pou vin di de Katie. Mwen menm m pa rete kwè relasyon moun sa yo kraze vre, m plis kwè ke se lòt chanèl la yo bezwen fè grandi epi yo vini avèk jan de buzz sa pou yo fè l grandi. Antoulèka si son buzz li ye, si son prank nap fè kòm nou te vini deja nou te di son prank, m pa konnen sa nap fè a, m pa konnen kòman nap jwe avèk moun, kòman nap jwe avèk fanatik yo, sispann avèk bagay sa paske li lè pou nou sispann li. Ekout Widy banm di w on ti koze, on fi ki fè 2 zan Ozetazini lap tann ou, si fi sa pat bezwen w l pa tap rete tann ou. Yon moun ki gen 9 an avè w 9 an pa 9 jou depi lè l vwayaje ou menm ou te rete Ayiti si l t ap bay vag li t ap gentan bay vag si l ka rete tann ou se paske li bezwen w se paske li renmen w li te vle viv avè w ou pa gen anyen pou vin di de Katie klè afè w ap vin di konsa ke w ap fè live a 2 zè pou di sesi pou di sela li p ap bon pou ou li p ap bon pou ou pa gen fanatik k ap apiye w pa gen fanatik k ap dakò avè w dayè si w fin marye a madanm ou gen yon pitit avèk madanm ou pou nenpòt ti bagay relasyon nou pa ka kraze se yon bagay m pa janm ka fin kwè e m p ap janm rete kwè l. Ok nenpòt ti bagay pa ka kraze yon relasyon ki genyen 9 ans fòk nou pran tèt nou pran 100 nou. Wi fòk nou pran 100 nou, fòk nou pran 100 nou, nou pa ka ap fè betiz. Kòm makomè Katie te di konsa ke li menm avèw poko divòse, m pa ta renmen nou divòse. Pran 100 nou, pran tan nou, nou gon bèl pitit fi, nou gon pitit ansanm, nou gen 9 ans ansanm, nou pa annik renmen nou marye, nou se 2 moun ki youn te konn lòt. Kounya kon a bon pou ou pral di, ou pral moute live pou bay verifye. Katie pa di anyen mal de ou. Okontrè, Katie di li toujou renmen mari l, li ta sèlman vle bliye sa mari l fè l. Li pa di l rayi w, ou pral di, kisa w pral di de Katie? Ou t ap sanwont anpil, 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 anpil si w ta moute live pou w ta vin pale de Katie, pou w ta vin di Katie fè w sesi, Katie fè w sela. Non, non li pa bon. Li pa bon ditou, ditou, ditou. Sa n ap fè a, sispann li, oke, sispann li. Si nou kraze relasyon nou, si nou gen pou nou divòse, divòse senp, nou pa bezwen sou entènèt vin bay moun kote pou yo pale de nou. Nou pa bezwen vin bay moun plis buzz, nou pa bezwen vin fè plis bagay pou moun ap vin di plis pawòl de nou. Pran 100 nou, pran tan nou pou nou konnen sa n ap fè a. Mwen pral moutre nou kote manzè Katie t ap pale. Pale avèk nou de yon bagay ke anpil nan nou ap poze kesyon chak sa m poste sou lòt rezo sosyo yo ki pa YouTube. Mwen toujou jwenn kesyon sa nan mesaj mwen, mwen toujou jwenn kesyon sa. E gen moun ki pwòch mwen tou ki ap jwenn kesyon sa ke de moun ap poze yo. Jodi a mwen menm Katie, mwen deside vin pale avèk nou pou mwen reponn kesyon sa ke anpil nan nou ta renmen konnen an. Men avan ke m ale pi lwen, m ap di chak grenn moun ki deja abòne sou chanèl la yon gran mèsi. E ou menm ki pral avèk abòne ak chanèl sa m ap di w yon gran mèsi, mèsi de tout cœur. Lè m te fè anons lan, mwen te di konsa ke chanèl sa se sou li ke m ap ye kounye a, m te jwenn anpil sipò. Ou menm ki pral gade videyo sa, se pou premye fwa ke w ap wè m sou ekran telefòn ou oubyen TV w, m ap fè w konnen ke non m se Katie. Mwen dezole dèske w ap fè konesans avè m pa mwayen sa. Mwen te sou YouTube an fanmi e se vrèman domaj se videyo sa ki pral fè w fè konesans avèk mwen. Ou menm ki pa t avèk mwen lontan, m ap mande w nan kòmantè a pou w respekte tout sa w gen pou di. Pa fè yon kòmantè ou konnen ki kapab deranje yon moun. Ou menm ou pa t konnen, mwa pase, mwa pase, tout mwa kote non nou t ap fè anpil pale sou YouTube lan, kote ke chak sa m poste, nenpòt ti bagay m poste, moun yo gentan pran l e yo fè videyo avèk li, ou di mwens tou gen de lè m pa menm poste, moun yo fè videyo avèk li. M ap fè nou konnen ke tout videyo ki t ap poste yo, anpil se manti. Mwen pa janm pale avèk yon moun pou m ba li pou m ba l dezenfòmasyon sou fanmi m pou l al fè videyo. Gen yon sèl bagay nan tout sa moun yo t ap di sou YouTube lan ki te vrè, e se ke mwen menm avèk mari m nou pa ansanm ankò. E Ok Katie calm down. Gen moun ki t ap di èske se buzz, èske se prank li ye. M ap fè nou konnen ke nou pa t ko janm konnen m. Nou pa t ko janm konnen m. Si nou panse ke m kapab. Dayè tou, m pa kwè m te janm mete yon videyo sou YouTube pou m te pale ke fwaye m kraze. Moun yo wè ke nou pa poste, yo wè vibe lan diferan, yo fè videyo. Men pou yon moun ki ap di, èske se yon prank oubyen yon buzz, nou pa t ap, m pa kwè ni mwen menm oubyen ni Wood t ap fè sa. E pou m di nou tout ki t ap swiv nou, ki t ap swiv fanmi m, yon gran mèsi. M pa te vle tout bagay ap chanje epi pou m pa janm parèt pou m pale avèk nou. Santi ke mwen fè tout mwayen posib mwen pou m te fè maryaj mwen mache. E lè m ap pale tout mwayen posib, m p ap pale pandan dènye kont lan, m ap pale toutan. Paske chak ti pwoblèm ki genyen nan fwaye m, m kanpe. Lè w kanpe nan fwaye w, lè gen kont, se fwaye w vle mache. Nan dènyeman, m te di ke m p ap, m p ap, m p ap fè sa. M te santi m, m pa ka, e pa sèl mwen menm pou ki ap eseye fè fwaye m mache. Ou menm ki gen pou di, men pou jan nou te ye nan kamera, kòman fè sa rive la? Moun ki konnen nou nan vi reyèl la, yo konnen kit se te fanmi, kit se te zanmi, kit se te moun legliz, kit se te kote nou mache, kote nou pile, yon moun pa te ka di konsa lanmou ke yo te wè sou YouTube la, se te yon fake lanmou l te ye, se te yon fake lanmou nou t ap pwopaje. Paske l pa t konsa. E pou m byen di nou, jan m te ye nan kamera, bon, m pa t janm moutre nou ke jan m te renmen mari m vrèman. Se lè nou dèyè kamera, m toutan sou mari m, m toutan kòmsi vle ba l lanmou, ke m konnen ki t ap ba anpil Ayisyen pwoblèm, paske Ayisyen pa renmen lè de moun renmen. Yo pa renmen lè de moun renmen. So, m te ap yon ti jan ratresi nan lanmou m moutre mari m nan kamera. So cheri m yo, tout sa w te konn wè nan kamera yo, se pa t fake. Se te vrè vi reyèl la. So jan w wè m ye a, se konsa m ye. Mwen se yon moun ki renmen mari m, ki te renmen mari m, bon, m pa ka di ki te renmen mari m paske yon moun ou fè 9 an avèk li, 9 an. Mwen fè 2 zan, lè m antre Ozetazini, lè papa m antre nou Ozetazini, mwen fè 2 zan ap tann li. Si m pa t wè lanmou nan je mari m, m pa kwè m t ap rete 2 zan e tann li isit pou jiskaske l vini. E m pa te wè ni tèt, ni, m pa te wè ni pye ni tèt kòman l t ap fè antre isit. Mwen m te gen yon espwa ke pou jan l renmen m, l ap fè yon nenpòt mwayen pou l vin jwenn mwen. E li te vin antre isit vrèman. So, nou te vin viv, nou marye, nou gen yon bèl pitit fi ki rele Kaïssa Joy, ki se fiyèl anpil nan nou. Kounye a ou pral di konsa, èske nou divòse? Wi, non, non, nou poko divòse nèt, men nou nan pwosès divòs la. Ou pral di konsa, nou kite Satan antre nan mitan nou. Èske nou pa priye? Enben kite m di w ke gen de bagay w ap travèse nan lavi, ou pa menm kapab menm di, Seyè, voye je w gade m non. Men yon sèl bagay ou kapab fè, se just kriye, just plenyen, like, just kriye. Paske Bondye li menm li tande tout, li tande kri, li tande soupi, li tande tout bagay. E nan moman sa yo m just di like, ou konnen, yon sèl bagay m pap mande Bondye. E sa k fè m pa vrèman priye pou m byen di nou, nan dènye moman sa yo. M di m pap mande Bondye ranje maryaj mwen. Se pa kwè m kwè Bondye pa ka fikse l non, men m ap di, èske si, menm ke m konnen si e Bondye ki ta ranje l, sa t ap chanje, men m just like, èske sa pa pral repete, Seyè? You know? So, nou fokis sou pitit fi nou. Mwen pa rayi Wood, e l konnen sa tou. M pa rayi l, mwen pa rayi l. E yon sèl bagay m bezwen ke mwen bliye, ke pou m bliye nenpòt bagay ke li fè m. Se sa sèlman m ta renmen. E de jou an jou, m pa t konsa. Pafwa ou gen dwa wè m sou Facebook la oubyen sou Instagram nan, m ap ponpe. Men ou pa konnen kisa ki, kijan m ye, kijan leswa, kijan m kouche, kijan m di, kijan m just ap kriye. M pa montre nou lè m ap kriye paske si m montre nou lè m ap kriye, n ap di m konsa. E Ayisyen nou ye, n ap di m dezespere pou gason, ou konprann. E anpil nan nou gentan kòmanse di sa e di sa. Nou di konsa, men gade Katie, poukisa Katie ap fè pòs sa yo? Men yon bagay nou pa ka konprann ke m pa ka kontwole emosyon m, a tout ke emosyon m ka all over, gen de bagay m p ap janm ekspoze sou rezo sosyo. Gen de bagay m p ap janm di. So, m ap di nou gran sorry guys, e mwen gade YouTube channel la yè, kisa ki pral pase ladan l. Ebyen YouTube channel sa avèk Facebook lan, se nan men, bon, soon to be my ex-husband ke yo ye, e channel lan. M te goumen pou channel la, bon, m pa jwenn channel la. Bon, m kite l. Paske m te gen sa, epi m di konsa, you know, m se yon moun, YouTube se yon bagay ke m te renmen. So, yeah. Si ou pa gen yon bon kòmantè pou ekri, silvouplè, pa fè kòmantè, kite kòmantè yo pou ou menm. Ou di mwen si ou fache, m ka konprann ke ou fache, men konnen tou ke ou gen dwa fache epi ou fè yon kòmantè epi ki pa fè m byen, ki pa ale avèk mwen, epi ki deranje m, ki deranje jounen m. E nou konnen m gen yon pitit fi, fòk m kanpe fèm pou pitit mwen, m pa ka montre pitit mwen ke m ap kriye. So, avèk makomè cheri m yo, mwen dezole anpil. Mwen dezole pou tout sa ki fèt, mwen dezole. Mwen dezole, mwen dezole. E a ou menm, m konnen w ap gade videyo sa. E mèsi pou tan, mèsi pou 9 an, mèsi pou 9 an. Nou tande tout sa makomè Katie di, nou tande kòman ke kòmsi li gen regrè nan relasyon an, li gen regrè paske jan relasyon l kraze a se pa t sa l te swete. Epi konpè Widy menm monte l pou l vin fè w konnen ke, oh wi, piga tout moun ap ekri l sou yon sèl bagay, li te fè yon pòs yè, oh wi, piga lè verite yo pran lari pou tout moun vin nan bò pa l la. Pa gen moun k ap janm vin nan bò pa w la tande baz. Pa gen moun k ap janm vin nan bò pa w la paske w pa bon moun nan. Ok. Ki fè ke nou menm arive divòse tout bagay sa yo. M ap ban nou detay yo jan ke nou dwe konnen l lan. E si l posib tou, n ap ka tande tout sa ki te gentan rekòde, tout sa ki te gentan la deja. So, n ap gen chans pou nou tande yo. So, m vle fè nou konnen, pa kouri fè yon kòmantè si w pa konnen ki rezon ki fè tout sa ki rive la. So, anpil moun ekri m, anpil moun se joure y ap joure m, vye mo, ap di m anpil vye pawòl kòmsi se mwen menm avèk madanm mwen nou te Bondye, nou pa janm fè erè. So m ap jis fè nou konnen ke non se lòm, tout moun ka pa, sa moun di sou mwen, li p ap kòmsi kraze m, but li ka mete m down, men m p ap al kite moun wè anba m. So, pil moun ki t ap ekri m, sa k t ap di m ke, oh, se madanm mwen m t ap tann ki pou ban m rezidans pou m kite l. Gen kou valè ki t ap di m se madanm mwen m t ap tann ki pou achte yon machin ban mwen pou m kite l. Gen ki di se madanm mwen m t ap tann pou m ba l yon timoun pou l okipe pou kò l, pou m kite l. Epi gon valè lòt moun k ap di, oh, ou se nèg kote w soti a, ou se vòlè. Like, bon, m pa bezwen repete mo ke tout moun ap fè. L ap ankò pi bon paske ou tande, se pa kòmsi voye ou voye monte. Lè ou fin tande mèt pawòl la, epi apre sa ou pote kòmantè pa w. Men lè w fè lè w di yon bagay ke w pa konnen, ou jis kòmsi rann bagay la vin pi difisil. Ou vin rann bagay la vin yon ti jan konplike. Ou konprann? Ou vin rann ti bagay la yon ti jan konplike. So, yes, mwen avèk madanm mwen gen anpil bagay ki fèt, anpil bagay. So, ki pa vrèman, ki deranje, ki deranje, men so, Bondye konn tout pou sa fè tout bagay. So, tout sa k fèt, li fèt pou yon rezon. Pa gen kesyon w ap yon moun pou 50 an, sa pa vle di ke se rive ou fin rive, non, ou pa janm konnen. So, Bondye granmoun, li pase pa chemen l vle. So, tout moun kòmsi fè, tout moun viv jan Bondye voye yo viv la. Yon moun pa bezwen kòmsi kraze kò w, yon moun pa bezwen kòmsi al fè yon bagay depase, jis pou ka fè yon bagay pou sa yon moun t ap di. Youn nan bagay, videyo k ap vini yo, so, pou m esplike nou l pi byen, paske m p ap fè videyo yo long, pou m esplike nou pi byen, nou sipoze kòmsi konprann ki kote m soti, nou sipoze konprann ki jan ke relasyon an te ye, e nou sipoze konprann ki rezon ki fè relasyon an kraze. Nou konprann? Nou pa sipoze kòmsi, m pa vle fè yon videyo ki 50 minit paske nou ka pa prete tan atansyon pou nou konprann jan videyo a pral soti. Nou ka pa prete atansyon pou nou tande sa nou ta dwe tande yo. Men kòmsi lè nou tande l ti bout pa bout, lè nou tande l ti bout pa bout, epi konsa nou menm n ap arive konprann tout bagay, tout rezon ki fè sa. Se konsa sa te ye, nou ka wè videyo Katia epi videyo Widy a, e n ap remake ke Widy pa konn prèske sa l ap di, nan sa l ap di yo tout san valè, yo san sans. Antouka, n ap tann Widy pou l vin bay vrè rezon yo, kòm li di l ap vin bay vrè rezon yo, n ap rete tann Widy.